Medam, mesye, bonjou, bonswa, sa pral depan de lè ou menm w ap gade videyo an. Jounen jodi a, nou pote yon bon nouvèl pou moun k ap viv nan Repiblik Dominikèn yo. Gen yon gwo gwo tonton nouvèl ki tonbe pou nou. Bondye ap panse pou nou, e tout sa n pa konnen yo ap panse pou nou. Dayè, moun Sendomeng, nou gen yon gwo gwo koze k ap pale. Ke ONI li menm ta pale ansanm avèk chèf deta Repiblik Dominikèn nan, n ap pale de Luis Abinader, pou li menm li ka ba tout Ayisyen papye nan peyi an. Donk, le 10 novanm la, pral gen resansman, sa yo rele resansman, yo pral pase nan tout kay pou yo pran non tout moun. Se apre resansman sa nou pral konnen èske tout bon vre ke tout Ayisyen pral gen papye nan peyi an. Donk, nou gen anpil enfòmasyon jodi a sou plato a. Donk, nou pa vin rete anpil jodi a sou plato a. Nou gen Francilien Norval ki vin pote bon enfòmasyon pou nou. Pa bliye videyo sa a l ap disponib sou chanèl Francilien Norval e sou chanèl Magazine des Vidéos. Donk, n ap ka gade alèz kote nou vle. Donk, n ap pase lè a a Francilien Norval. Se te avèk nou Gérald Populaire. Se yon plezi. N ap pran poz, n ap tounen. Nou ka chanje Ayiti. Nou ka chanje Ayiti. Nou ka chanje Ayiti. Se pou mwen, se pou ou, peyi nou tout li ye. Ayisyen, Egzòd 14, vèsè 14, Letènèl di l ap konbat pou nou, nou dwe rete an silans. Menm si w wè van ap soufle, imigrasyon, gwad polis, dikrin, tout jan de polis mete ansanm pou ta ranmase tout Ayisyen, al pimpe Ayiti. Pa bay tèt ou pwoblèm Ayisyen. Bondye ap panse avè w. Ebyen, jounen jodi an, jan ke ou te tande konfrè nou Gérald Stevenson Thébeau, ou di mwens non chanèl la, se Magazine des Vidéos. W ap jwenn videyo sa sou chanèl Magazine des Vidéos e sou chanèl Francilien Norval k ap pale ansanm avèk ou. Ebyen, jan nou te di w lan, kote ke ONU mande pou Repiblik Dominikèn bay 1 milyon Ayisyen papye an Repiblik Dominikèn. Ebyen, pandan ONU te fè demann sa, Repiblik Dominiken, ki se prezidan Luis Abinader, li te rechaza solicitud a. Ou di mwens an ayisyen, li te rejte demann lan. Ebyen, yo refè l ankò pou l kapab bay 1 milyon Ayisyen papye an Repiblik Dominikèn. Ebyen, matmwazèl e medam e mesye, e ki dokiman ke ou pral gen bezwen pou kapab enskri nan plan sa? Pa twò lontan, eskandal la pral pete, e pral gen biwo diferan tip de kote, Santiago, Babalo, Punta Cana, Santo Domingo, Navarrete, nan diferan tip de kwen an Repiblik Dominikèn. Men dokiman ke ou pral gen bezwen. N ap pran yon ti poz, n ap tounen talè konsa ankò. Babay. De je n kale, n ap respire. Men bliye ki moun nou ye. Yo zonbifye, matirize. Kouri kò san nou koule. Lavi isi pa egziste ankò. Yo fè n pati ale, pa gen lanmou, moun pa souri ankò. Yo mete dlo. Ebyen, dokiman n ap gen bezwen, matmwazèl, medam e mesye, n ap bezwen yon paspò. Se pa yon paspò ki espire. N ap bezwen kat elektoral, n ap bezwen ak de nesans. 3 pyès sa yo pa ka rete an Ayiti. Yo dwe bò kote w an Repiblik Dominikèn. Nou konnen gen anpil moun k ap panse, k ap di, ou kwè se yon bagay ki reyalite Evanjelis Francilien ap pale? Wi, se yon bagay ki reyalite. E malgre n ap panse, n ap di, non, misye p ap bay papye pou jan misye ap maltrete Ayisyen, non. Pa bliye nou gen yon Bondye ki sou tèt nou, k ap veye nou, k ap gade nou. Tout Ayisyen nèt, 1 milyon Ayisyen, yo pral bay papye. Tchaw, tchaw.